Men tout kesyon ke ou bezwen pou reponn pou kapab pase Amazon Job Interview an. Ou prale nan Amazon Job Interview. Ou pa kapab pase job interview sa. Ou gen pwoblèm pou tande anglè. Ou gen pwoblèm pou reponn avèk kesyon ke y ap poze w yo. Enben, ou tonbe sou pi bon paj ki genyen sou TikTok. Paske mwen, m ap ba ou tout kesyon yo e m ap ba w repons yo. Èske w tande m? So, pa fè prese. Relax. Eseye tande. Ou bezwen pasyans. Ok? Ou bezwen pasyans paske fòk ou kapab tande anglè a. Fòk ou kapab fè repons. Ok? So, prete atansyon. Prete atansyon. Ok? Prete atansyon avèk kesyon yo. Eseye tande kesyon yo. Lè w al nan job interview an, just relax. Pa fè kè sote. Paske ou deja gen repons lan. Ou konnen ou pral pase interview an. So, antre anndan an avèk tout confidence ou, avèk tout kòmsi enèji ou pou kapab montre ke ou pa gen pwoblèm, ou pa fè kè sote, ou p ap tranble, epi ou pral pase job interview an. Ok? Men premye kesyon y ap poze w. Epi m pral poste tout kesyon yo pou nou tou nan ekran an, pou kapab wè kesyon yo avèk repons yo. Lè w rive nan entèvyou an, y ap mande w, What is your name? Ki non w? What is your name? Ki non w? W ap bay non w. My name is Ricardo. W ap bay non w. Ok? What time is your interview? Oubyen what time is your appointment? Ou bezwen konnen kilè ou te gen randevou pou entèvyou an. Kilè entèvyou an. Ok? Kilè appointment an. Ok? Ou bezwen konn sa. Ok? W ap just bay lè a. Si lè a se te a 11 è, my interview is for 11 o'clock. Ok? My interview was for 11 o'clock. Ok? Prete atansyon. Pa fè prese. How did you hear about Amazon? How did you hear about Amazon? Ok. Kòman w te fè aprann, kòman w te fè tande de Amazon ap pran moun, ap hire moun? So, si e pa yon zanmi ou te tande l, w ap di, a friend told me. Ok? Yon zanmi te di m. Si se sou entènèt ou te aprann ke Amazon ap pran moun, w ap di, oh, I was looking for a job on the internet. Ok? I was looking for a job on the internet. Ok? So, w ap just di konsa, I was looking for a job on the internet. Ok? Why do you want to work for Amazon? Why do you want to work for Amazon? Poukisa, ok, ou bezwen travay pou Amazon? Li senp. I need to support my family. I'm looking for a job to support my family. Alright? Simple. Tout moun bezwen job pou kisa? Pou fè lajan, pou sipòte fanmi yo. I'm looking for a job to support my family. Li trè senp. Alright? Lè yo di w konsa, what is the last four of your social? What is the last four of your social? Ki dènye kat nimewo sosyal ou? Ki dènye kat nimewo sosyal ou? W ap bay nimewo a. Si se dènye kat lan se, ann di konsa, 2024, w ap just bay li. Si se, jan m di w la, 2024, w ap just di 2024. Sa se dènye kat chif nan sosyal ou. What is your date of birth? Pa bliye, lè y ap poze kesyon sa, yo poze l byen rapid. Yo di w konsa, what is your date of birth? What is your date of birth? Ou ka pa tande l. So, eseye tande sa. Men sa yo di w la se, what is your date of birth? Yo ap di w li konsa. What is your date of birth? So, ki dat nesans ou? W ap bay dat nesans ou. Si w te fèt septanm, 14 septanm 1986, ok, w ap di September 4, 1986. September 4, 1986. Bay mwa a avan, bay jou, epi bay ane. Alright? Lòt kesyon yo kapab poze w. Where is the nearest exit? Where is the nearest exit? Ki exit ki pi pre w la? Ok? ki exit ki pi pre. Poukisa yo poze w kesyon sa a? Paske yo bezwen konnen si gen yon dife, si gen yon bagay kòmsi ki genyen nan building nan, w ap kapab jwenn kote pou soti pou epanye tèt ou de dife a. So, se sa k fè yo also konn poze moun yo, If there is a fire, what do you do? Si gen yon dife, kisa ou fè? If there is a fire, what do you do? So, you exit the building. W ap reponn, you exit the building. Ok, you exit the building. Ou soti deyò, soti nan building nan. Ok? So, where is the nearest exit? W ap reponn, the closest one. Exit ki pi pre w lan, se li w ap pran pou soti. Ok? The closest one. The closest one. Sa k pi pre m nan. The closest one. Where is the nearest exit? The closest one. Ok. Lòt kesyon k ap poze w. Sa funny anpil. What do you do after using the bathroom? M tande yo poze kesyon sa. What do you do after using the bathroom? Yo bezwen konnen èske w lave men w lè w fin itilize twalèt la. So, lè w sot nan twalèt, w ap di konsa, oh, simple, I wash my hands. After using the bathroom, I wash my hands. Li senp. After using the bathroom, I wash my hands. Ok? Lòt kesyon k ap poze w. Ok? What is one of the job requirements? What is one of the job requirements? Ki yonn nan bagay yo mande pou kapab fè travay ke ou aplike pou li an? So, lè w aplike pou job lan, ou bezwen swiv pou wè kisa yo mande nan pozisyon sa a pou fè travay lan. So, sa pral depan de sa ou aplike pou li an. M panse Amazon, plizyè, pifò pozisyon yo se kapab kanpe sou pye w, ok? To be on your feet, to be able to stand on your feet for 8 hours or 9 hours. However long, ok, they hire you for the shift, ok? To be able to stand on your feet for 8 hours. To be able to bend down, ok, to be able to walk, I don't know, maybe that. But, swiv sa yo mande w nan job description an. So, li kapab, jan m di w lan, to be able to be on your feet for 8 hours, to be able to bend over, ok, or bend down. Alright? So, sa yo se kesyon yo poze nan job Amazon interview. So, ou bezwen just aprann sa. M ap poste kesyon yo pou nou avèk repons yo. M swete ou pataje videyo sa, ou like li, avèk, epi kòmante sa w panse. Ok, si w gen kesyon pou mwen, poze kesyon. Ok, li trè senp pou just reponn a ti kesyon sa yo. Li pa difisil ke sa. Alright, my name is Ricardo. I hope you keep following me, man, because I have all the answers when it comes to job Amazon interview. Alright, thank you.